vini montre ou kòman ka fè 4 a 500 dola pa jou. Sa ka rive ou fè plis e sa ka rive ou fè mwens tou. Sa pral depan kòman ou travay e kisa ou anvi e kòman ou fè, èske ou travay byen. Ok? Travay sa, se koupe gazon, ou ka fè kòb sa nan aplikasyon sa m pral ba ou an. 4 a 500 dola pa jou. Jodi an la mwen sòti a 2 zè lakay mwen, sa vle di m kòmanse travay 2 zè edmi e mwen menm avè frè m nan, nou gentan pase, nou gentan fè 3 djòb. 3 djòb lan e pa mal peye ke sa. Pa mal peye ke sa, nou gentan fè 200 konbyen dola nan 3 djòb. Ou menm, ou kapab tou. Ke nou itilize pou wè kòman ou ka kòmanse avèk 500 dola sèlman, ou pa bezwen anpil lajan pou kòmanse. Ann ale. La se frè m nan k ap travay anlè a. E nou ka remake misye k ap pouse machin nan. Mwen pa gen gwo machin paske mwen fenk kòmanse, men travay la gentan mande m fò m ta gen yon gwo machin chita nòmalman. Mwen pa deside achte paske sezon an prèske fini. M ap tann pwochèn sezon k ap vini yo pou m achte gwo machin. Travay sa m renmen l anpil paske ou fè ti kòb la rapid e ou gen djòb pou fè kòb la. La mwen t ap montre w frè m nan k ap travay. Mwen menm, e m ap pran yon ti brek, m ap pran yon ti brek paske m pral ede l, l ap travay kounya la, m pral pran nan men l, m pral ede l fè pa deyè. Ok, ou ka fè l 4 a 500 dola pa jou, tanke w al travay 100 dola, 150 dola avèk yon moun pou yon jounen, epi la ou fè plis kòb, ou endepandan epi ou jere tout afè pèsonèl ou. Kisa w ap tann pou kòmanse? Mwen pral mete non aplikasyon sa pou ou telechaje l. Men aplikasyon sa se tankou se Uber li ye, tankou se Lyft, yo fon, yo pran yon ti tan pou yo fè tout bagay pou ou. Pa prese. Fòk yo tcheke background ou, fòk yo wè èske ou vòlè, èske dwèt ou long. Ou konprann? Sa vle di. E nou pa travay sèlman sa, nou menm tou nou gen yon lòt konpayi penti, sa vle di si m vin a 2 zè la maten an m te nan penti, mwen sot nan penti, mwen vin la. Antouka, pwofite fè lajan. Anpil opòtinite, sezi de opòtinite sa yo. Ou gon grenn chans bwòdè, ou gen ti pyès, ou gen sosyal, pa plenyen. Ou tande moun ap plenyen, ou pa ka nan plen tou paske ou gon grenn bagay, ou gon grenn sosyal nan men w ki ba w, ki pap ekspire e ki ba w opòtinite pou travay nan peyi an. Ou menm ki vle fè yon biznis, ou menm ki santi w bouke travay, ou kòmanse rantre nan laj, fè jan de konpayi sa yo pèmèt ke jèn gason ki fenk vin nan peyi an, oubyen Spanish yo ba yo aksè de travay, Spanish yo fè sa trè byen, ou menm w ap sèlman chèche djòb pou yo, epi chita lakay ou fè lajan, se konsa w kapab kreye anplwa. Kreye, peyi a bay opòtinite. E lè w gen konpayi sa yo, nenpòt lajan w mande la bank prete l ap fè w konfyans paske bank la konnen konpayi sa yo pa gen pèdi nan yo. Antouka, achte pikòp ou an, epi panse pou kreye yon konpayi. Ale tande.